Si w te nan plas matant sa, oubyen w te nan plas viktim nan, kisa w t ap fè? Te gen yon demwazèl ki te abite avèk matant li. Rezon k fè l te abite avèk matant li paske manman l avèk papa l te vin mouri. Li vin pa t gen lechwa, li te abite avèk matant li. Matant lan vin pase pou ni manman l ni papa l. Priyè moute pou matant sa e gras la te desann. Li jwenn yon djòb nan Pòtoprens. E demwazèl la t ap kriye anpil pou l wè matant lan k pral separe ansanm avè l. Men kè matant lan te touche l anpil, li te menm konvenk mèt kay la kote l pral travay la pou l te kapab antre ansanm avèk demwazèl la pou yo al travay ansanm. Mezanmi, lè matant lan vini avèk ti pitit sa nan kay sa, matant lan tèlman sezi pou l wè jan kay sa bèl. Matant lan santi li delivre, li santi l antre nan yon paradi. Pandan demwazèl la nan kay la konsa, e jou ap pase, mwa ap pase, bòs la ta sanble mande demwazèl la fanm nan kay la. Men podyab, demwazèl la e sèl matant lan li rekonèt nan Pòtoprens avèk moun ki nan kay kote li ye a. E nan presyon ke bòs la ap ba li, li oblije, li vin pa gen lechwa, e bòs la vyole demwazèl la nan kay la. Lè l fè sa yon premyè fwa, demwazèl la di matant lan sa. Men matant lan li menm pa vle pèdi djòb li. Matant lan oblije pa kwè demwazèl la. Li toujou panse ke se manti demwazèl la fè sou bòs la, bòs la p ap fè yon bagay konsa. Men matant lan tou ap jere travay li, pa vle pèdi travay li. Epi matant lan bay gwo presyon li pa dwe repete yon bagay konsa ankò, jamè di l yon bagay konsa. Se atò demwazèl la kòmanse pè, li vin pa gen okenn moun pou l pale, okenn moun pou l di, men sa l ap travèse andedan kay sa a. Paske l pa t vin Pòtoprens pou sa. Li konnen l te vin Pòtoprens avèk matant li, nan yon fason petèt li te kab jwenn yon lavi miyò, menm jan matant lan te vin chèche lavi miyò nan Pòtoprens. Se sa l te met nan lespri l, men l pa t konnen si se jan de bagay sa yo l ta pral jwenn nan Pòtoprens. Malgre l mande bòs la padon pou bòs la pa kontinye, bòs la di mache cha li p ap kanpe. Aprè yon mwa, sa bòs la t ap chèche pou l bay demwazèl la, ebyen l jwenn li, li bay demwazèl la li. Demwazèl la gwòs nan kay la. Demwazèl la oblije ankò al kote matant lan pou l di l, matant m t ap pale w pou bòs la. M t ap di w men sa bòs la te konn ap fè m nan kay la, ou pa t janm kwè m. Ebyen, men rezilta wi. M ansent pou bòs la nan kay la. Matant lan di demwazèl la fòk li jete pitit la. Matant lan di l p ap pèdi travay li pou demwazèl la. Fòk demwazèl la jete pitit la nan fason pou madanm bòs la nan kay la pa konnen sa k ap pase yo nan kay la. Ebyen demwazèl la di non l p ap jete pitit sa. Ebyen aprè deklarasyon demwazèl la, matant lan ba l 2 chwa, se swa l jete pitit lan, oubyen matant lan pral di madanm bòs la men sa k pase a nan fason pou madanm bòs la mete demwazèl la deyò. Kisa ou t ap fè? Ou t ap reziye w jete pitit la pou ret nan kay la, oubyen ou t ap reziye w menm si matant lan al di madanm bòs la sa, li ta mete w deyò w ap reziye w, men pa bliye demwazèl la pa konn okenn moun nan Pòtoprens. Kisa ou t ap fè nan ka sa?